E bon, jodi a la m vini fè yon ti videyo trè kout, trè senp pou m kapab eksplike nou, ou menm antanke jèn, ki direksyon ke w kapab pran avèk vi w pou w kapab sove tèt ou nan sitiyasyon ke w ye a, sitou nou menm kòm Ayisyen, dèfwa nou pa rann kont de ki jan lavi nou menm li ye e ki efò ke nou ta dwe fè ansanm avèk tèt nou antanke Ayisyen, paske le pli souvan nou plenyen pa gen opòtinite, men poutan opòtinite yo la, se nou menm ki pa chache yo. La m pral pale nou de trading. Si n ap gade dèyè m lan, n ap wè grafik la, kote ke m pral pale nou de trading. Trading nan kisa li ye? Se youn nan mwayen ke on jèn oubyen kèlkeswa moun li ye a, ou kapab aprann li epi ou mete tèt ou lib ekonomikman e answit jewografikman. Sa k fè sa? Paske dè ke ou konn fè trading, ou pa oblije al travay avèk yon patwon, ou kapab rete avèk yon senp laptop ke w genyen oubyen avèk konesans ke w genyen, dabò fòk ou pran fòmasyon an, epi ou kapab travay lakay ou, oubyen menm si ou ta vwayaje nan nenpòt peyi ke w ye a, ou pa pral bezwen al chache yon anplwa pou w kapab jwenn yon pen kotidyen. Sa k fè sa? Paske trading nan li menm, li gen ase posiblite pou yon semèn trade gen dwa reponn avèk 2 a 3 mwa travay ou. Sa k fè sa? Se ke dè ke ou se yon trader ki rantab, ou gen posiblite pou pase yon sèl trade ki gen dwa menm ale avèk yon salè anyèl ke w te genyen. Sa k fè sa? Paske posiblite yo, yo la, mache a li menm li ofri w tout posiblite pou fè kòb ou sipoze fè a dè ke ou konn kijan pou w antre sou mache a. Sa k enpòtan, se gen kapasite pou w analize grafik ou, e answit konnen kijan pou w antre, e twazyèm bagay ke w ap gen bezwen li rele pasyans, e katriyèm bagay la li rele psikoloji. Fòk ou kapab gen jere psikoloji w trè byen, epi pou kapab antre sou mache a, pou konnen lè ke w pran pozisyon, ou pran pozisyon w lan dwat, epi lè sa ou menm ou konnen ou pap gen twòp tèt cho pou w fè, paske ou konnen w te byen antre sou mache a, sa mande fòk ou gen yon konesans, fòk ou te pran yon fòmasyon, fòk ou pa nul nan trading nan. Se konsèy sa m pote ba ou, ou menm jèn, ou gen obligasyon pou w aprann trading, pou ki rezon, paske li kapab reponn avèk bezwen w, li kapab reponn avèk bezwen fanmi w, li kapab rann ou chanje sitiyasyon ekonomik ke w genyen nan moman la ki gen dwa trè ba, epi demen yo kapab wè w nan yon lòt nivo. Pran son w, pran ton w, aprann yon bagay k ap itil ou, se jis yon konsèy, m pa mande w pou w fè l si toutfwa ke l pa enterese w. Men mwen menm antanke jèn parèy ou ki gen kapasite a, ki gen konesans lan, e mwen menm ki konnen ki enpòtans li genyen nan vi m, mwen konseye w fè menm wout la, lè sa ou pral kapab ede tèt ou, san ke ou pap bezwen egri de yon lòt moun ki posede yon machin, paske ou pap konn konbyen tan ke ou pral achte yon machin, ou pap egri de yon moun ki ap abiye nan yon fason ou menm ou anvi abiye, epi lè sa ou pral jere tèt ou jan ke ou kapab la. M panse sa se ti konsèy ke m pote pou nou,